M pa wè pwoblèm si w fè maji pou on nèg non. M pa wè pwoblèm si w fè maji pou on nèg non. Epi, paske w renmen l, ou pa vle pèdi l. Se lè w fè maji pou moun nan rete epi w maltrete l, ou bliye si se maji w fè, w ap fè moun nan pase mizè ki pa bon. Men depi w trete moun ou byen, anpil fwa yo renmen w tèt yo cho. Ou jis ede l wè klè, ou stabilize l. Raple nou byen, se yon bagay ke m toujou preche. Dwa yon moun kòmanse kote pa w la fini an. Dwa m kòmanse kote dwa pa w fini. Dwa pa w kòmanse kote dwa pa m fini an. Chwa yon moun, dwa yon moun, volonte yon moun, deviz yon moun, rèv yon moun, Imajinasyon yon moun se pa bagay ou ka mete limit ladan l e ki sipoze respekte. Fòk ou respekte bagay sa yo. Mwen gen dwa pap fè maji pou yon gason. M pap janm di m pap janm fè maji pou yon gason. M pa ka di sa paske m pa konn ki sitiyasyon m ap ye. Lanmou son bagay ki fòl, lanmou son bagay ki fè w panse banal, lanmou son bagay ki fè w panse sanzarè, son bagay ki fè w stipid, son bagay ki fè w enbesil, lanmou son bagay ki fè w, ou konprann, ou imajine lenposib. So sa ka rive ke mwen nan sitiyasyon mwen fè maji pou yon gason. M pa pral di ke se yon bagay ke mwen pap fè. M pap janm di ke oh mwen m pap fè maji pou gason, ou menm kap gade live lan tou, ou pap janm ka di ke ou pap fè maji pou yon gason. Gen anpil moun kap fè lojik ki di ke ou pa ka fòse yon moun ret avè w. Anpil fwa yon moun pa vle ret avè w, kriye, leve kò, frape latè, sipliye moun nan, se fòse ou fòse l ret avè w tou wi. Anpil fwa, anpil bagay nou fè, se kòmsi se te maji li ye nan yon lòt sans. Se maji li ye nan yon lòt sans. Jis paske w pap fè maji. Wi Nicole, m konprann sa, I will not. Yes, you will not. Ou pap fè maji. Ou gen dwa di yes, ou menm ou pap fè maji, but sa pa vle di ke pou kont yon moun ki di ke li menm, li pap pèdi moun sa l vle fè maji pou li. Èske w ka kont moun sa? Èske w ka di moun sa non pa fè l, non pa sesi, non pa sela? Gen bagay ou pap menm konnen menm. So m panse ke gen anpil moun se ki kòmsi son jès ipokrizi ke li ye, lè y ap di ke oh, oh, chichi, sesi, chichi, sela. Premyèman, nou pa gen prèv, nou pa gen anyen. Dezyèmman, tout fanm ka nan sitiyasyon ke yo fè maji pou yon gason, yo fè maji pou yon sitiyasyon, pou yon bagay ke yo ladan l. Paske, sonje m di nou deja, lanmou se bagay ki kapab fè w, dèfwa ou pa ka imajine w san yon moun. Ou pa ka imajine w mwen menm ki pral viv san moun sa. Kòman m ap fè viv san moun sa? Kòman m pral fè san moun sa? Maji an se sèl opsyon w li ye. Se menm jan tou lè w renmen yon moun, lè w di konsa ke ou pa ka viv san moun nan, ou vin suicidal, ou di w ap tiye tèt ou. Ok, m ap tiye tèt mwen. Lanmou se yon bagay ki banal, ki ka fè w fè de bagay, ou konprann sa m di w lan, kote ke se pa t sa ke w te vle fè. Paske li banal, li ka fè w panse mal, li ka fè w aji mal. Se pa san rezon yon moun pran yon zam li tire yon moun ke li renmen. Lè l fini l tire tèt li. Se pa san rezon. Yon moun gen dwa pran yon zam li tire w epi l tire tèt li. Oubyen moun nan tire w l al nan prizon paske l santi l ap pèdi w. Sa m pral fè san moun sa a? Se sa k fè ke gen moun, se branch sa yo yo fè. Yo etidye moun sa yo, yo travay avèk moun sa yo pou ramne, eseye ramne psikopat sa yo a la rezon. Paske lanmou an fè w vin fou, li fè w aji. Li fè w aji. Non, m konprann sa w di an, verite, verite nwa sou blan. Pa ka viv san yon moun, se nan tèt nou li ye. Egzakteman, se nan tèt ou li ye. Pa kont, m konn santi m pa ka viv san yon moun. Epi touswit, m ramne tèt mwen a la rezon. M di, hey, reveye w. Pa fè m sa. Blondie met granmoun sou ou. Ou konprann sa m di w lan? M konn santi m pa ka viv san yon moun. Ou kriye, oh mon Dieu, kisa m ap fè? Oh m p ap kapab. Ou kriye, ou sipliye, ou rele, paske a un moment ou un moment de folie. Pa bliye, moman sa yo egziste, moman de folie, moman de kote ke ou pèdi tout rezonman, ou pèdi tout lisidite w, ou pa wè anyen devan w nan moman, se bagay, se moun nan ou wè devan w. Se pi gwo foli, folie d'amour. Se pi gwo bagay, paske li se yon bagay ki pasyone, li emosyonèl. Ok, se yon bagay ki pasyone ke li ye. Li fè w pèdi lisidite w. So, lè w renmen yon moun, ou pa janm konnen vrèman kisa ke ou kapab fè, ki nivo ke ou kapab rive, kisa ke ou kapab atenn, ki nivo ke ou kapab ateri ansanm avèk moun sa. M ap li kòmantè yo pou nou kapab antame sijè yo pi byen. Li fè w pèdi tout bon sans ou. Egzakteman Marlie. Zabèlbòk pi rèd cheri n ap salye w. Depi se pa yon fanm lèd ki fè maji pou mwen. Ok. So. Mwen wè gon moun la ki di mwen ta renmen mari m fè maji pou l kenbe m pou m pa janm ale. Pou janm te damou lèm kite a ex mwen m panse m tap mouri epoutan se kounya Bondye banm yon bon mari. Exactement. Epi ce qu'on appelle la folie d'amour se pandan w nan sitiyasyon ou pa gen kontwòl li. Aprè 2 3 mwa lè w gade moun nan w di sak te pran m la? Sak te pase m la? Paske ou gentan vin over moun nan. Ou gentan surpase epòk de folie an. Ou surpase epòk kote ke ou te nayiv, ou te vilnerab. Ou pase epòk sa. So kounya lè w gade moun nan, ou pa menm retwouve w nan moun nan ankò. Ok? Ou pa, ou konprann? Ou pa menm retwouve w nan moun sa sa ankò. Ou konn fin pase li vle kite w, fòk ou fè l chita la. Ou konn fin, Dina Pierre di, ou konn fin pase mizè ak on nèg li vle kite w, fòk ou fè l chita la. Èske w ka di Dina non pou l pa fè sa? Ou konn ki enèji, ki atansyon, lajan, lanmou, sakrifis, ki jan de moun Dina aksepte pèdi jis pou l te kapab avèk moun sa a? Jis pou l te kapab avèk moun sa a, refleksyon Dina p ap janm refleksyon pa m. Refleksyon Dina p ap janm refleksyon pa m. Pa kont, Dina gen dwa panse konsa, gen dwa gen yon lòt nan menm ki panse, mesye, Jan m envesti nan nèg sa, enèji m, pasyans mwen, lanmou m, konpreyansyon m. Ban m di w yon bagay, nan lanmou gen sa k rele envesti lajan, se bagay ki pi bon mache nan lanmou. Lajan, depanse pou yon moun. Se sa ki pi bon mache. Ou konn sa k pi chè ke w pa janm ka retrape, ki kapab fuck up ou, lespri w plis, se tan w, lanmou w. Tan w pase a moun sa a. Abitid ke w gen a moun sa a. Pito yon moun vin nan vi w l pran 10 milyon dola, li pa pran kè w, li rache l epi l prale avèk li. Paske nan tèt ou, ou ka travay, ou ka fè lajan ankò, ou ka ranplase tout sa ke moun nan pran pou ou ki materyèlman palan ke lajan kapab achte. Tan w, Afeksyon w, pasyon w, fokis ou. Lè tout fokis ou sou yon moun. Se yon bagay ke w pap janm kapab jwenn ankò. Ou pap janm kapab achte l, le temps perdu ne se rattrape jamais. On peut recommencer, mais on ne peut pas rattraper le temps perdu. Imajine w gen 2 tan ke w fin pase. Se pa san rezon tou. Se pa san rezon tou gen moun ki rete nan yon relasyon. Pa paske yo renmen moun nan ankò. Pa paske gen lanmou ankò, pa paske gen abitid ankò, pa paske gen anyen ankò ki gen rapò avèk yo seksyèlman, kòporèlman, abityèlman, mantalman, fizikman. Ça n'a rien à voir. Kominikasyon an, sa yo pa genyen l ditou. Yo pa konekte. Yo pa konekte sur toute la ligne. Men yo rete ansanm paske ils ont perdu tellement de temps ensemble. So, nan tèt pa yo, a ki moun ke yo pral rekòmanse? Yo oblije rete. Yo fè tèlman byen ansanm. Ou pa konn tande gen gason k di w se pou pitit yo yo nan ka la. Gen gason ki di sa 99 pousan nan yo se manti yo fè. Bon gen gason ki di sa se vrèman pou sa yo nan ka la. Gen fanm tou ki di w m jis la. M pa jwenn yon lòt moun ki pran m, mwen la, mwen rete. E pa manti l ap fè. Li pa jwenn yon lòt moun ki pran l vre. Paske si te gen yon moun ki te plizoumwen agresif, ki te ka vini pou pran moun sa, moun sa pa t ap nan sitiyasyon, li pa t ap nan fwaye sa ankò, li pa t ap nan vi sa ankò. So se pou vous dire, Tan w, pasyon w, enèji w, afeksyon w. Gen yon jan w renmen yon moun, gen yon jan w pèdi tan w pou renmen yon moun, gen yon jan w pèdi tan w pou sakrifye w a moun sa, jan w pèdi tan w pou panse a moun sa anvan w panse a tèt ou, jan w pèdi tan w pou konprann moun sa anvan w konprann tèt ou, jan w pèdi tan w pou bay moun sa tout ou menm. Epi pou w wè moun sa leve l prale. Ou pa konnen kisa ke w ap fè. E w ap fè l an moman de foli, w ap fè l an moman de ou pèdi l pou yon minit. Ok? Ou jis pèdi l tèt ou pou yon minit. Anybody will do anything for a loved one, so they should be quiet. Thank you, Ruth Sincere. Nenpòt moun ka fè nenpòt bagay pou yon moun ke yo renmen. So tout moun ta sipoze fèmen bouch yo. Ok? So, m vle pou nou konprann sa. Se yon lojik, se yon lojik, se yon sijè sine qua non. Sijè sa se yon sijè sine qua non. Son, paske sa k pa bon pou ou an, lojik ki pa bon pou ou an, l ap bon pou yon lòt. Lojik ki pa bon pou mwen an, l ap bon pou yon lòt. Se yon sijè, se yon sijè, li pa, je ne veux pas dire tabou, men se yon sijè sine qua non. Se yon sijè sine qua non. Ok? So, ou p ap janm konnen vrèman sa w kapab fè lè w renmen yon moun. Lè w renmen yon moun, w ap aji, w ap aji, franchman, ou gon doulè nan kè w, ou gon regrè, ou gon bagay nan ou, kòmsi, like, on raj li ye. Ou konprann sa m di w lan? Li se on raj, li fè w santi w, ou konprann? So, Je suis d'accord avec toi, c'est un sujet sensible, vraiment sensible. Oh, wè, m gon moun k ap gade live lan la, li text mwen, li di mèsi live sa se pou mwen. Ok? So, se pou m di nou, ou p ap janm ka konprann vrèman sa yon moun fè nan moman ke li damou. Li damou, li renmen yon moun nan moman ke, Nan moman ke li renmen moun nan, nan moman ke li vle pou moun sa pou li. Ok? Nan moman ke li vle moun sa pou li. Nan moman ke li moun sa se moun pa l lan sa, so ou p ap janm konnen sa ke moun nan ap fè. Espesyalman moun mwen di nou, gen moun ki avèk yon moun ki pèdi tan l, ki pèdi. Mwen menm se sa, se sa ki pli enpòtan pou mwen. Menm si m ta nan yon relasyon kòmsi lajan, bagay sa yo pa t ap janm kòmsi bullshit to me. Sa k t ap meyò pou mwen, sa k t ap plis fè m mal se tan an. Paske m se yon moun mwen renmen nan, m renmen nan yon lòt dimansyon. M renmen nan yon lòt dimansyon. Lè m renmen, mwen posede. Lè m renmen, mwen posede. Ou wè lè m renmen se kòmsi se sèl moun sa ki egziste, ki enpòtan pou mwen. Aprè moun sa pa gen yon lòt moun sou latè ankò. Se kòmsi pa gen anyen ki egziste pou mwen. Lajan pa gen valè, moun pa gen valè nan zye m, anyen pa enpòtan, se moun sa mwen. Moun sa mwen wè. E li pran m tan pou m lese ale. Mwen se yon moun mwen renmen, li difisil pou mwen men m pa renmen, m pa yon moun ki renmen moun fasil. M pa renmen moun fasil, li pran m tan pou m renmen moun, li pran m tan pou m apresye moun, li pran m tan pou m fè moun konfyans, li pran m tan pou m lese m ale, li pran m tan. Men lè w wè m fè l, mwen kanpe mwen di yon moun, je t'aime. Mwen di w li nan, pa kite m di w li nan plizyè lang. Si m di w je t'aime, I love you, m renmen w, te quiero, ich liebe dich, tonnè kraze m kouri. Kouri paske La, il n'y a pas à sortir de là. Je t'aime. Depi m di w li nan plizyè lang, je t'aime. Je suis amoureuse. Folle amoureuse. Et ce que ça signifie, c'est que I'm about to give you my time, I'm about to give you my energy, I'm about to give you my patience, I'm about to put all my energy on you. I'm about to focus on you. You about to be the most important thing in my life right now. I'm about to, you know, to make you the shit in my life. Like, m pral fè w, m pral fè w vin, se kòmsi se ou k sèl gason sou tè a. Pa gen lòt gason ankò. So, moun ki renmen konsa, yo pasyone. Moun ki renmen konsa, yo renmen malad. Moun ki renmen konsa, yo renmen britalman. Moun ki renmen konsa kriye anpil. Mwen son lyon, pa bliye sa, mwen son lyon. Moun ki renmen konsa, yo kriye anpil, yo pasyone. Ou konprann sa m di w la? So, imajine w, mwen menm, mwen gen lisidite, mwen gen tout enèji m lakay mwen, mwen gen tout fokis mwen. Ou konprann, m gen dwa nan yon sitiyasyon epi li pase mal, epi m di, ok. M kriye pou yon 2, 3 semèn, apre sa m reprann mwen, but tout moun pa menm jan. Tout moun pa menm jan. Marie Michel. Tout moun pa menm jan. Tout moun pa menm jan. Gen moun, se, I don't know how you don't get 100K already. I don't know. Moun sa se moun pa w la. Èske w se pa l la? Mezanmi, pran tèt nou medam, nou vo plis ke sa. Chèche wè yon sikològ si nou kapab, men nivo sa, please, pa rive la. Sa se bagay moso fanm. M pa avè w Blonde. Ali Ross, ou pa oblije avè m. Mwen pa pale pou agree to disagree. M ap pale pou agree to disagree. So, nou pa ka fè tout sijè lavi an jeneral tounen yon sijè tabou. Nou pa ka fè jan de bagay sa yo. Paske sa fè pati de lavi, puisque ça fait partie de la vie, fò n en parle. Nou pa kapab inyore le fait que ces genres de choses existent. Jis paske se pa yon bagay ki ancheri lide w, se pa quelque chose que tu veux faire, ne veut pas dire que se pa yon bagay Linda vle fè, se pa yon bagay Vanessa vle fè, se pa yon bagay Judith vle fè. Ou pa kapab konplètman inyore lide, inyore lide ke sa, bien sûr que ça existe. Le fait que ou pa fè l, cela ne veut pas dire que ça n'existe pas. Tu comprends ce que je veux dire? Et ça ne doit pas être un sujet tabou. Parce que il faut qu'on mette sujet sa sou tab la pou ke nou diskite l, parce que ça existe. Le fait que ou pa manje vyann, cela ne veut pas dire on lòt moun pa manje vyann, e paske ou pa manje vyann, nou pa ka sèvi vyann sou tab la. Se sa ke nou gen lakay nou ke nou pa kapab aksepte. Le comment, le pourquoi, choix, les goûts, les couleurs, le droit, la volonté, le désir des autres. Il faut l'accepter, il faut qu'on l'admette. Il faut qu'on l'admette. Nou pa kapab jis le fait que nou pa fè yon bagay pou nou totalman inyore l, epi se kòmsi ça n'existe pas. Everybody is different. Exactly, Ruth. Everybody is different. Everybody think, chak moun panse diferaman. Chak moun panse diferaman. Chak moun aji diferaman. Chak moun gen fason ke yo reyaji. Paske laisse-moi te dire quelque chose. Tu réagis selon fason ke ou santi w lan. Kisa k fè ke ou di, ouh, ban m yon ti dlo, ban m yon ti dlo. Ouh, ban m yon ti dlo, ban m yon ti dlo. Paske w cho. Paske w santi w cho. Kisa k fè yon moun pran yon zam li tire yon lòt moun? Paske li gon nè, yon raj ke li pa gen kontwòl. Tout moun p ap aji menm jan avè w. Se pa sa sikològ pa t ap egziste, sikatri pa t ap egziste, pa t ap gen moun fou, pa t ap gen moun tèt dwat, pa t ap gen moun ki pa pi mal, pa t ap gen moun ki kwochi, pa t ap gen moun ki, t ap gen tout sòt, nou t ap yon sèl, nou t ap inik, tout moun t ap, menm di inik, tout moun t ap menm jan, moun pa t ap inik nan jan, nan fason pa yo. Ou pa t ap gen lide pa w, ou pa t ap gen panse pa w, ou pa t ap gen fason pa w, votre manière de faire, de vivre. Ou konprann?